zanmi. Pa gen bòs, se pou bòs tèt ou. Bòs tèt ou. Yo bòs Paul la? Èske yo bòs Paul la? Bòs Paul la. Bòs Paul la. Bòs Paul la, ebyen ok, nou jwenn pèp. Sa k ye? Zanmi silans. Nou jwenn. Sa k ye? Ou pran apre pou rele dlo may. Sa k pase? Sa k pase? Silans zanmi, silans. Madam silans. Dlo may, kès kot dlo may? Dlo may, ebyen, ou pral jwenn li. M kòmanse santi m gen gwo pwoblèm wi. Paske m fè twòp tan anndan la, m fè twòp tan. Pwoblèm, tout sa se ou k fè sa men. A kisa m fè sa? Mwen ki fè sa? Pwoblèm. Bon, si tankou w pa t ap fè plent, nou t ap janm la? Se pa lajan n t ap fè menm. Poukisa e sa nou menm nou te chwazi fè menm? Poukisa e sa n chwazi fè? Paske se sa mwen t ap itil nou menm. Li menm, li t ap itil ou tou baz. Kounye gad kote w vin mete m. Gad kote w vin mete m, pandansetan gen yon bagay m ap fè, li t ap byen itil ou tou. Nou pa t ap janm la, kote nou ye la. Ou pa ko janm pran konsyans de eta w menm pou wè nan sa w ye a li pa t janm bon pou ou. Ki bagay konsyans sa? Bon nan sa m ye a pa t janm bon pou m vin la, e pandansetan ke si m ta fè l nou t ap alèz. Silans! Silans la! Tout sa se pa ou menm ki fè. Ay, pou m gen tout tan sa anndan la. Hein? Sa ban m pwoblèm. E a tout sa, mwen kòmanse dekouraje paske yon jèn ti gason tankou m, se pa nan jan de bagay sa yo m te fè tèt mwen vre non. Ah, ou wè bagay yo? Men kounye a ou bagay yo frè m. Sa ban m pwoblèm, sa ban m pwoblèm men. Sa yo pa ka ofri nou anyen non frè, yo pa ka ofri nou anyen. M te oblije, m te oblije fè l. Nou te oblije, men ou wè vini w la jodi a, ou wè kounye a w ap reflechi kounye a, fò w reflechi kanmenm. Fò w reflechi kanmenm baz. Bon, bon, talè la pou kilè m konnen m ap libere la menm? Kilè m konnen m ap libere? Ebyen ou ka avanse frè. Sa k gen la mesye? Poze frè. Sa k genyen menm? Machandiz lan rive? Machandiz la rive tèt frèt. Yo teste li la, teste. Zipe byen rapid non baz. Ban m zipe la non papa. Pwoblèm anpil. Ou wè sa yo fè? Yo pa p mennen nou okenn kote. Detwi y ap detwi nou. Alò si ke nou te pran men nou, bon te pran mwen, m pa t ap la mwen menm. M t ap lakay mwen, m t ap jere afè lekòl mwen. Ou menm tou, ou pa t ap janm la menm. Ebyen, imajine ou pa t ap janm la. Peyi a pa ofri nou anyen, se sa n te oblije fè pou n viv. Peyi a pa ofri nou anyen, men gen lòt bagay bon te ka fè. E ou menm kòm jèn, kisa ou bon ofri peyi a? Ebyen, imajine w gen lòt bagay m te ka fè, men pa sa m te chwazi m te fè. Sa vle di se sa ou te ka ofri peyi a ou menm? Se li m te wè. Ebyen ou pa wè. Sa vle di menm ou oblije kreye yon lòt bagay ki, kòmsi, yon bagay ou konnen ki pa ni avèk leta, ki pa, kòmsi pa ba w okenn pwoblèm pou viv menm. Fou a, kouman fou a? Pran souf, pran souf, pran souf, atis. Yo make sure ke yo manje tout bagay men. Manke mouri. Mwen annik rive kot nèg yo, ban m machandiz la bay nèg yo. Rive m rive premye fèy la. Mwen manyen s on foli. Men m pa kache di w patwon, gon mò atè a. 9 milimèt ou te ban mwen patwon, m touye youn. Good job, good job. Patwon. Patwon, ki fason mwen pou mete m deyò nou menm? Paske m santi m dekouraje, m la twòp, m la twòp, malgre m konnen sa m fè a pa t bon, sa m fè a pa t bon. Fò yo mete m deyò menn. Mwen pou fè yo mete w deyò baz. Sa ban m pwoblèm pou mwen, sa ban m pwoblèm. Kote m ye la m ka fè mete w deyò? Bon mwen menm tou e la m ye. Zanmi silans! Zanmi! Alpha! Men! Silans! Silans! Ouvè valiz la. Kisa n prete sou mwen konsa mesye? Bon, on danje w ye. On danje w ye, ou sa w fè deja. Men a fanm nan kay. Oh! Gen bagay, gen bagay! Yo bòs Paul la. Misyon akonpli. Zanmi silans. 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo, e bòs Paul la, e pa w gen kòn. Medam silans! Medam silans! se k bòs sa la, li? Men tout sa se ou k fè l tou. E pa mwen k fè l non, frè m. M pa t ka aksepte. M pa t, paske m pa abitye nan jan de bagay sa yo. Sa ban m pwoblèm anpil. Kilè m konnen m ap deyò la? Kilè m konnen m pral deyò la? Sa ban m pwoblèm anpil, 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 anpil. Rele chèf ou yo vin sove w, e chèf ou ye. Rele chèf ou an. Mwen te di m te gen chèf. E bòs Paul, e pa chèf ou li ye? E bòs Paul. E bòs Paul, li pa chèf ou? Si l te chèf mwen, li t ap vin la epi l libere m. Paske li pa chèf mwen. Paske nan bagay sa yo, depi ke se nan bagay sa yo, pa gen afè chèf. Paske lè w cho, w cho pou kont ou. Pa gen afè de moun k ap vin libere w la, paske ou t ap fè yon bagay ki ilegal. Sa vle di ke ou menm kote w ye la, frè m, si ke se pa Bondye ki ta sipoze pale nan tèt moun sa pou ta ba w yon chans, pa gen sòti pou ou ankò. Paske w ap fè yon gwo bagay. W ap ame jèn nan lari an avèk zam. Se pa la kounye a pou ap vin wè sa pa t bon. Monchè, sa w di a yo menm frè, se mwen menm yo, monchè, mwen menm. Men m prèske di kounye a la, li prèske twò ta pou ou. Paske kote w t ap gen pou te fè yon bagay la kounye a, se pa t la w t ap ye. Se pa t la w t ap ye, bòs. M te chèche yon bagay m te fè, kote m ye jodi a, sa pa t ap rive m vre, sa pa t ap rive m. M santi m dekouraje menm. M santi m dekouraje seryezman. Antouka menn, yo pa p mennen m okenn kote, baz. Sa ki n ap fè? Mwen menm la, gade mwen, m inosan. M inosan. M pa konn kisa m pral fè la, kisa m pral fè la, Bondye papa. Silans, silans. Sa ban m pwoblèm anpil menn. M vin gen konsyans sa m fè a pa t bon menn. M pa konn depi kilè m genyen non menn. Imajine w byen nèg yo tèlman maltrete m, yo chire tout anba kò m. Gade tout sa se ou k fè sa yo. Tout sa se ou k fè sa yo. Gad kijan nèg yo maltrete m konsa menn. M pa ka benyen, bèt ap mòde m bò isi a menn. Hey fi, kòman w ye menm? A m pa janm wè w. Ah, m anfòm mwen pitit la, m la, m poze, men ou menm? Oh, depi m konn Sabine, Sabine toujou la, ou pa janm wè m l toujou la. Ah, m pa sòti, anplis tou, lè m sòti, se yon bagay m al regle, m annik fin fè sa m fè a, epi m antre. Ah, ou pa sòti? Mezanmi, Pòtoprens kòman l ye konsa menm? Men yon ti kout pye w ta fè lakay la, Sabine, ou vin gad kòman m ye? Eben, kisa m fè la? Kisa w fè la? Ou wè, jodi a m jis vin gon ti tan epi m pase wè w. Bon, sa w ap regle konsa? Dayè, pa gen lekòl e gradyasyon n ap prepare. Sa w ap regle konsa w pa gen tan? Sa ka rive m. W ap travay an kachèt m pa konnen Sabine. Non, ou konnen m p ap fè anyen an kachèt pou m pa di. Epi tou ou pa janm vin wè m. Mwen sa fè m pa ka vin wè w paske ou konnen manman m on ti jan. Ou pa bezwen di m. E sa fè m pa vin wè w. Se pa ti sa Catherine. Ou te alèz. M mande Paul kisa l ap fè. M oblije mande l, imajine w li pran tout sa w bezwen. Fò l mete koze kay li ban mwen. Fò m konn kote l jwenn kòb la. Antouka, n ap swiv, men m pa si se sa l ye. Kòm li di l ap fin pale avè m pita, m ap tann pou m wè. M ta swete se yon blag. M ta swete sa tou. Paske li pa t ap fè bèl. Oh, mwen t ap bèl la. Sa m fè m ap peye. Sa m fè m ap peye. Ou pase wè m, ou jis ap ban m yon vizit doktè, kote sa? Ebyen, menm ke. Menm ke kisa? Menm ke mò kanmenm, olye ke m pa t janm vini, ou te fè tout tan sa yo, ou pa t janm wè m. Sa, ou te byen manke m menm. Ni ou menm tou wi. Ey, an palan, di m non, sa k tonbe pou ou? Sa k tonbe pou kisa? Wi. Oh, gad jan tifi tripotay. Men fò kite w tripotay twòp. Ah, oh, sa ye la, di m sa k te pase. Sa k te pase? Ey, ma chérie, pour ton info. Mwen ak nou an koup. Quoi? Kwè, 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 kisa? Carla, ou seryez? Ou wè m ap bay blag? Ah non, kòman w fè? Kòman m fè? Wi. Jan yo konn renmen? Ou pa konn kòman yo renmen? Ou menm ki koze avè l oubyen? Koze, kote sa? Bon, gen chans sa. Non, jis sa te konsa m renmen? Gade w zen. Ay, tout bagay sa pou m di w tou? Ebyen, lè m ap bo avè l, m ap fè w konnen. Oh, oh. E sa gen, e pa zanmi m ou ye, m pa ka konnen. Men cheri doudou m nan. Cute bagay cheri. M ap byen pase la pou le moman. Mwen menm ou kite m nan benyen chat. Pa fè menaj ou ap konn jòj. Mwen m poze m la toujou. Poze w la. Men w ap fin kanni doup se sa pou mwen nan men w cheri. Enben kite m la. Kote m la tout nou ki mizè nou ye. M pa t janm panse yon bagay konsa t ap rive nou. pwòp, wi. Men jan nou te alèz. Pwòp. E ou fè sa, wi. Men m pa t konnen, si m te konnen yo te move moun, m pa t ap janm al ann afè ansanm avèk yo. M te kontan tou, m te sispèk yon bagay. Ou pa t vle kwè m. Men kounye a gade Catherine, se pa fòt mwen. Kounye a vini nou kache pou. Manmi konnen? Wi, m di manmi sa, men m pa di papa m sa, nou konn papa m. E poukisa ou pa di papi sa? Ah, ou menm ou menm. Lè m fin gradye m mèt mouri. E kiyès k ap touye w? Papa m? Ou pa konn kòman granmoun sa ye? Poutèt ou renmen, papi ap touye w. Non cheri doudou, nou pral di ou poko menm tèmine menm ou gentan al renmen. Men manman m konnen manman pi sitirèz. M gentan soufle l bagay la yon fason. Li pa di papi Oh, lè li gentan vin lakay mwen, manmi wè l, manmi dakò. Nan restoran manmi, manmi ap mande m kòman m ye avè l. Èske santiman resipwòk? Bagay malè wi. Men èske w santi le riche renmen w tou? Fason m wè le riche la cheri, li damou on ne peut plus. Malgre kòmsi sa k te pase, m pa konnen konn bagay lespri men. Ebyen, jan w ap di m la. Carla an swa cheri ap fè l bliye tout bagay. M konn sa, ou pa bezwen di m. Sa k te fè pou gradyasyon an tou pandan w ap pale sa, n kite pawòl nèg la dèyè, ou konprann, pou n pale de lekòl. Gradyasyon, sa k tonbe pou ou menm? Bon, apre gradyasyon an, bon, sa m konte fè, m pral depoze yon CV. Ayiti, ou konnen, sou sa w aprann, se pa sou li w travay. M ap depoze yon CV kanmenm, m espere ke m jwenn yon travay, bon. E ou menm, sa w ap fè? Ah, ou konnen, m panse ke papi ap jere sa. Mwen konnen granmoun sa li toujou bezwen jere tout bagay paske li panse m toujou gen 12 an. Ouf, m ap tann li. Depi l lage m nan kabinè cheri, dwat m ap di fò l mete w tou paske fò nou pale, fò n fè zè. Menm kote pou t ye. Oh, oh, cheri doudou, m tout kote w ye m la. Oh, e sa l ye wi. Bon, pitit ou konnen. Menm si yo te di se te yon pitit doktè. M konn sa. Bon, e sa m t ap tann mwen, ou potko janm di l, mwen m panse w bliye l. Bon, m p ap ka rete, m pral ale, m ap pase wè w yon lòt lè, ok? E pa gen pwoblèm non cheri, paske fò m ba w zen sou zen. Ou konnen depi yon bagay tonbe, kay la p ap manke w cheri doudou. W ap fè m konnen. Pa fè w konnen, bon yo k ap marenn nan lòt semèn. Chaje byen, ok sè m. Ebyen ale non fi. M p ap ka mete w deyò non kòkòt. E poukisa? Ah, m p ap kapab, ou mèt ale, ale, m p ap kapab paske m pral rele mennaj mwen. Ebyen ok sè m, m ale. Au revoir ma chérie. Au revoir. D'accord. Le riche ap byen pase kounya. Li ka byen lwe avè l.